Wou! Alò, m pa konnen si w konnen kisa k fèt la. Sa se Zile Ane Alert pou tout moun ki pa konnen, ki pa okouran de aktivite, ke bagay k ap pase nan peyi a. Se Zile Ane Alert, Ane Alert ki vini, li menm ki antre nan sèn mizik ayisyèn nan, sa yo rele HMI. Pou ou menm ki pa konnen, se sa ke yo rele Haitian Music Industry. E avèk antre Ane Alert la, li vin solidifye yon chanjman k ap pase nan mizik la. E chanjman sa a, li klè ke medam yo deside yo ke yo menm yo gen plas yo tou nan mizik la. Alò, nou pale de Ane Alert, nou pale de Rutshelle Guillaume, nou pale de Fatima, nou pale de yon pakèt lòt non, Darline Desca, moun sa yo. Nou pale de moun ki genyen talan yo, nou pale de atis yo, men pa dèyè do atis yo. Nou gen yon seri de moun tou k ap jere e gen yon chanjman k ap fèt. Dan lèzane 80, ou pa t jwenn anpil fanm k ap jere atis. Non sèlman k ap jere atis, men k ap pwomote mizik non plis. Bagay sa a li menm tou, l ap chanje. Aktyèlman, pandan m ap pale avè w la, gen yon pakèt fanm k ap jere atis. E pami fanm sa yo k ap jere atis la, nou gen yon gwo non. E gwo non sa a, se li menm ki envite nou aswè a. Aswè a, medam, mesye, nou genyen avè nou Darly Esteval. Darly Esteval, ki lwe tèt li de New York City, konprann, de Brooklyn, moun sa yo, konprann, yo menm, moun sa yo, lè w tande yo pale de moun ki soti New York yo, yo menm, si w soti Washington, sa vle di se andeyò w ye, ou konprann, yo menm yo pa, lè yo wè w, yo pa menm salye w menm, konprann, se ou menm ki pou di yo bonswa. Donk, Darly Esteval ki envite espesyal nou aswè a la nan lakou lakay. Darly, nou byen kontan ke w te reponn a envitasyon ke nou te lanse w pou w te vin jwenn nou nan lakou. Darly, bonswa. Salut, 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 Jean-Michel, salut tout telespektatè, you know, ki pran ti tan nou, k ap vin koute lakou lakay jounen jodi an. Kòman nou ye? E se yon plezi pou mwen. Se yon plezi pou mwen vin bay yon ti bat bouch avè nou jounen jodi an la. M ap di Mika. Nou pa bat bouch sèlman, non. Nou pa bat bouch sèlman, non, Darly. Kòman sa? Sa n ap fè ankò apre sa? Non, non, nou pa bat bouch la. Nou pral fè tripotay menm. Nou pral fè tripotay. Ebyen, mete m alagad. Nou pa bouch sèlman n ap bay, non. Nou pral fè tripotay menm. Darly, anvan ke nou rantre nan fon sijè a, pale m de ou, pale, alò mwen menm, nou menm nou rankontre Washington, Ayiti, Paris, pakèt lòt peyi, nou p ap lonje bay. Pale nou de ki moun ki Darly a, Darly Esteval la, avan ke nou antre nan mizik ayisyèn nan. Darly Esteval, mère de un enfant, ok, marye de fwa e divòse, ki nan HMI lan, k ap fè koze, le ou la fason, whatever jan ou vle pran l lan, ke de byen ke de mal, fò nou konnen, e kòman m antre nan HMI lan, c'est du fait que, donk, an pasan, je vis à New York, à New York. Kòman m antre nan HMI lan, c'est que, se yon bagay depi piti m te renmen. M kwè w konn kiyès ki papa m deja, e mesye Jean Antoine Valcirus Estinval. Papa m se yon ansyen, e m ke ka di makout, yon ansyen majistra ki nome 4 fwa a Gresye. Ok, a bon, ri, a kite m ba w bay yo non. So, ki gen Riyèl Estinval, kon Divojèk, fè moun ba la, ou kite m kite trè fonde nan Duvalier, nan tout prezidan ki pase yo. But m toujou wè bagay sa yo ap fèt lakay mwen, chak okazyon, papa m toujou ap fè fèt etou etou. Se yon bagay ki nan sistèm mwen, m panse ke li menm ki gate mwen, mwen leve nan anviwònman sa. Men se konsa, kite an Ayiti, rantre an New York. M te nan lekòl tou, lè m te kay Anglad, nan danse a tout sè m, frè m yo, n ap pede danse nan fòlklori, nan jan de bagay sa yo, jounen kreyatif etou. Sè m yo te konn danse anpil tou. Ou konprann sa m di w? So, nan vin nan New York, se konsa ke mwen jis chwazi pou m nan milye a. Ou wè sa m ap di w? So, n ap fè spektak lontan. N ap fè spektak e depi lè Favo Nine, m pa konn si w raple w de band sa, Kenny Demon, ki te egziste. Non, nou konn Favo Nine, trè byen. wi, lè 509 te egziste, m se premye fanm ki te fè 509, you know, nan bato. Epi m se premye fanm ki te fè djakout mizik sou bato tou. Epòk sila, e Wyclef, you know, e Papa Joube, tout moun sa yo nèt te vini, vin sipòte mwen, m te fè l Circle Line Manhattan. E avan menm pou m rive la, m te kòmanse ti bagay sa yo nan lakou lakay mwen. M se premye fanm a New York ki toujou fè bèl fèt chak okazyon fèt mwen ap pran benn vin jwe nan lakou lakay mwen. Epi m pran Karizma, m ap pran Bass Twoubadou, pran tout djaz sa yo, vin jwe lakay mwen. Epi m toujou ap met sekirite devan pòt. You know, moun ap goumen pou yo antre, ap sipliye m pou yo antre, yo pa kè pou yo te bay kèlkeswa kòb lan ke l te pou yo te antre nan lakou lakay mwen. Se te konsa, nan vil mwen bagay lan bon, epi men mwen jounen jodi an, m ap nan fè tout spektak sa yo patou, nan tout peyi, epi maneje atis, bagay sa yo, men mwen jounen jodi an. Darly, fò nou pran san nou, ou konprann, paske nan lakou a la, nou pran san nou. Lè n ap regle yon bagay. Ou konprann? N ap pran san nou pou nou regle sa n ap regle a la. Paske gen de bagay ou di la ki ekstrèmeman enpòtan. Ou di ke ou marye de fwa, alò fòk nou klè ke ou marye de fwa, men èske pou lenstan ou selibatè? Sa se youn. Dezyèmman, ou di papa w se te makout misye te ye. Èske ou menm ou nan relijyon makout lan tou? Bon, m pa yon makout. Okontrè, mwen regrèt ke m pa t gen tanperaman ke l te genyen an. Sinon, jounen jodi an, m t ap yon fanm plus heureuse au monde. Se nan twò nice mwen, nan twò sweet mwen ki koz yon pakèt bagay lese anpòte. Brèf, ann met sa de kote. E non, m pa yon makout. Ou konprann? M se yon fanm ki trè sweet, ki trè saj, respectueuse et tout, you know, tout sa moun fè. Donk ou pa panike lespri ti mesye yo si yo ba w yon ti tchèk ba yo? Se nòmal pou ban m tchèk, men se mwen menm, èske tchèk ou an ap rive sou mwen menm? Non. Pwoblèm nan yon peyi. Pwoblèm nan yon peyi. Pwoblèm nan yon peyi. Ou pale de yon pakèt bagay ke w te konn ap fè, ou te konn ap fè fèt lakay ou, bagay sa yo, se premye fanm ki fè djakout mizik sou bato, bagay sa yo. Lè w te kòmanse ap fè bagay sa yo, pale nou de kòmsi de ki pushback ou te jwenn nan men lòt jeyan ki te deja la yo, gwo pwomotè ki te deja la yo, nèg bann bawon ki te nan mizik lan deja ou menm. Kòman w te jere sa? E ou di kòman ke mwen jere, excuse-moi wi, paske m te vin kontan, ou di kòman bawon, excuse-moi, excuse-moi. Non, m mande w, lè w te fèk kòmanse antre nan lè w te fèk kòmanse antre nan yon seri de pwomosyon mizik, ou te kòmanse antre nan fè, pa egzanp, ou di se ou menm ki premye mete djakout mizik sou bato, bagay sa yo, ou te konn ap fè bagay lakay ou. Èske ou te jwenn obstak nan men nèg ki te konn ap fè bagay sa yo deja? Paske se yo menm ki te kontwole tout anviwònman sa a, sitou nan New York. Non, o kòmansman ditou pa. Ditou pa. E pwoblèm sa yo vin kòmanse, sensèman, se lè epòk Covid, ok, tout moun fèmen lakay yo, pa gen spektak ki konn ap fèt. Mwen menm avèk ex mwen, nou te konn ap fè fèt tout Fò Libète, nou fè fèt ann Ayiti ase souvan. Epi, se konsa nou kòmanse pèse vrèman. Epi, Kenny Demang, m te fè yon bèl live avè l, ou konprann, pou anivèsè mwen, ki te redifize pa Carel Perd et tout. So, si w ale nan YouTube, w ap wè li, li still la, you know, D-Royal Live rediffusion, w ap wè se sa. So, se konsa ke tout moun te gentan chita lakay yo, tout moun te gentan pou yo te fè yon ti zye, kout zye sou mwen pou yo wè pwogrès mwen, kòman sa pwogrese o milye an. E se konsa sa te vin kòmanse vini, men se konsa tou. E li pa t yon pwoblèm pou mwen, li te yon pwoblèm san pwoblèm, paske m te gen yon gason te bò kote m, men alafen, m vin wè ke sa k t ap fèt la, m te ka fè l vrèman pou kont mwen. Lè l te bò kote m, li te gen plis, kòman m te ka di sa, li te gen plis, m pa ka di li te gen valè, non, li te gen plis yon pwa, m te ka di li gen plis pwa, men m fè l pou kont mwen, e tout va bien maintenant, tout bagay ok, wi, nou pa gen pwoblèm sa. E yo, m challenge yo, Jean Michel, m pa p ba w manti, m challenge yo. Enhen. Yo entimide anpil, m pa p ba w manti. Yo fè tout sa w konnen ki Èske gen de lè, èske te gen de lè ou te konn ap fè yon fèt bagay sa yo, epi w gade ou wè gen moun ki soti pou yo ba w pwoblèm nan fèt la, kòman w jere sa? Jiska mentnan, toutan. Apa m sot fè youn la 25 oktòb lan la, e dabitid nou fè yon fèt ki rele Ayibobo Maskarad Gede chak ane, se mwen k tounen avèk sa k rele rasin, fèt rasin nan. M fè sa nan 2021. Se lepòk sa Wyclef vin sipòte m, Wyclef vin avèk 19 moun ki t ap travay nan Netflix vin sipòte m. Epòk sa, m te gen yon plas ki rele Bètliz ke m te fè fèt la a Bwouklin, ki anndan te surcharge, plis de 1300, 1400 moun anndan, anndan sekwe pòt pou efonde. Yo, wi, so, se sa. An palan de Ayibobo, maskarad, bagay sa yo, m wè ke ou soti a Paris la. Il paraît que w ap pwomote mizik la an deyò de kominote isi Ozetazini an. Il paraît que ou menm tou w ap travèse nan liy entènasyonal la. Pale nou de sa. Ben, Ayibobo Maskarad Gede, se te toujou rèv mwen pou mwen te pran pwojè sa, pou m te vann kilti an patou, all over the place. Tankou ane pwochèn, si Dye ve, tandans lan se m al fè li California, Hollywood, California. M gentan jwenn plas lan deja, se jis m ap eseye wè si m te ka mete atis yo an aksyon. Li gentan, sa se yon bagay ki gentan chita deja. Bon, ane sa, se dezyèm ane ke m fè l a Paris. Ok, so, e pèp a Paris an byen resevwa mouvman sa e yo reyèlman renmen l, e mwen, an pasan, m ap di yo mèsi paske yo sipòte m de mouvman sa. Oh, te voilà, Mika. Oui. Je suis là, je suis là. Oui. Moun Paris yo trè sipòtif, yo te sipòte, yo renmen mouvman sa, Rasin nan. So, e mwen fè l deja a Orlando, e 3 ans de cela, ok, Orlando. E se pa la sèlman, mwen vle pran mouvman sa pou m pataje l patou, paske nou gen tandans bliye sa k rasin nan. Mwen vle toujou, you know, pwomote rasin nan patou, all over the place. Yeah, m se sa. Men se pa sèlman nan pwomosyon sa a, maskarad la, ke nou te wè w a Paris, nou te wè w nan SACEM tou, avèk yon atis Ti Pay. Pale nou de sa. W ap voye m de lwen, Jean Michel. Non, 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 sa vle di nou menm antèn nou wo. Fò m di w sa bò isi a la, antèn nou rive wo. Yeah, Ti Pay se yon moun ke m konnen, e nou tout konn Ti Pay, men Ti Pay, menm a Ti Pay nou gon relasyon amikal depi 4 an de sa ke n ap pale. Men se yon moun ki toujou ap swiv travay mwen, epi m toujou wè y ap rele Mana, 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 men m pa janm konn poukisa y ap rele Mana. Men mwen te deside pou m te pran Ti Pay pou te vin jwe nan prestasyon Ayibobo a Paris pou mwen menm, men lè m wè m annik lage Ti Pay, baw! M wè pèp Paris an tèlman kontan, yo tèlman anbrase Ti Pay, anfen, anfen, anfen. Epi se konsa li vin pwopoze mwen pou mwen travay avè li, Mana please, pran responsablite de men, Mana pran atis ou, gen atis ou, pran atis ou. Men se konsa, se yon moun ke mwen gon sansibilite pou li antanke atis. Se yon bagay ki deranje m lè m wè yon bèl atis, ou konprann, pa nan nivo kote l ta sipoze ye. Sa deranje m. Si m te kapab, e pa senpleman pou Ti Pay, si m te kapab pou tout lòt atis ki genyen nan HMI la, si m te ka travay, m te ka fè yon label, mwen mete tout moun sa, bon, m pa ka fè travay la sèl, e travay la sèl, fò gen tchotcho nan men w, e mwen menm, mwen pa ka, mwen pa genyen l pou m fè sa pou tout, ou wè sa m ap di w, so, m selekte yon sèl pou le moman. Men se entansyon m sa pou m travay ak plizyè lòt atis nan label. Èske w konn gen pwoblèm, paske yon fanm kankou w, bèl fanm, ou byen kanpe, anpil fashion, bagay, èske w konn gen pwoblèm pou moun yo pran w oserye, olye ke nèg la fè biznis avè w, ou wè se tcheke nèg la anvi tcheke w? Pale avè m, pale klè. Sa ladann. M sonje ke lè m te konn ap manage Misty Jean, m te konn jwenn anpil gason te konn ap vin tcheke m. Non sèlman yo te renmen atis lan poutèt pa l, epi yo te renmen manadjè atis lan tou. Ou konprann sa m di w? Yo konn rele m, yo di m konsa, kèt, Mana, nan ka sa, m pa konn kiyès m pran non pou vin travay avè m, pou vin pèfòme mwen. Si se atis lan oubyen se manadjè a. Ou wè sa m ap di w? Yo konnen, se blag. Gason toujou ap fè fason pou yo bay ti blag. Ou konprann? So, Yo rele, Darly, ou konn kijan nou rele sa? Nou rele sa check gong. Sa vle di si nou bon, nou bon. Si nou pa bon, se blag nou t ap bay. Non, li pa fasil. E a sèt epòk la, m te gen yon moun ki te ansanm avè m, so, ke m te respekte anpil, so, m pa t wè l konsa tou. M pa t wè l konsa, se yon travay m ap fè, ke m fè travay la m fini, ou konprann? Come on. Se tout moun sa, mezanmi, e pa de moun non, e pa de gason non, Jean Michel. Non, bon, ou konnen. Men, kòman w fè menm? Wi, se sa m ta pral mande, paske ou endistri ki tèlman patriyakal, se gason sèlman k ap mennen, se gason ki manadjè, se gason ki pwomotè, tout kote w pase, se yon bagay, m ka di, yo fè mizik la pou gason, on va dire, kòman w fè pou w kapab mete tanpon w? M konprann ke w ale, w al fè, w envite des artistes pou fè des bal, men kòman w fè pase de yon nivo a yon lòt pou di, ok, kounye a m fè evènman lakay mwen, m ka fè yon lòt evènman ke kote m pral envite d'autres personnes pou m a fè pou le grand public. Bon, gason p ap tcheke nou yè ou avan yè, gason vin ap tcheke nou. Woy. Fè djòlè pou tout moun ka tande. Pale fò pou moun ka tande. Non, m ap ba ou ke la vérité, je te jure. Men, se yon bagay ke nou fè cheke avèk sa. Nou fè cheke avè yo, epi anpil ladan yo, mwen jwe yo tou, konprann, yo vin apresye m tou pou moun ke m ye an, yo apresye travay mwen. Epi nou vin devlope yon relasyon amikal tou, so, kèlkeswa, you know, afè de renmen oubyen vin tize m, vin kotize m voye tou. Sa vin pa nan lide yo ankò. M kenbe yo an amitye, si m gon bagay m ba yo, si m ap ofri yo de yon atis, you know, m rele yo, m pale avè yo nòmalman, nou pa gen pwoblèm sa. Nou pa gen pwoblèm sa. E m panse tout konprann mwen tou. Malgre gen ki ensiste, but yo konprann mwen kounye a la. Yo wè gen. Ou sot tape sou yon non la, ke bò isi a, nou menm bò isi a tou, n ap eseye wè si n ka jwenn li nan lakou a. Ou pale de Misty Jean. Kote Misty Jean? Sa k pase Misty Jean? Misty Jean sot fè yon mizik la avèk yon atis ke nou t ap jwe, wi, trè resaman. Men resaman nou pa wè Misty Jean. Èske w gen nouvèl? Non, Misty fèk fè yon kolaborasyon avèk Anie Alerte la nan albòm Anie Alerte lan, but Misty Jean, sensèman palan, bon, atis lan echape nan men m. Atis lan jis senpleman di li prale nan studio, li pral travay sou tèt li, epi jiska mentnan m pa janm poko janm wè okenn albòm anyen sòti. M panse ke l ap travay nan albòm li toujou, se tou. Ki chanjman ou wè ki fèt nan mizik lan sèjousi? Paske ou menm ou gen lontan depi w ap gade mizik ayisyèn nan. Jan w t ap di a, ou te pwomote djakout mizik, epi ou te ap gade lè Top Vice k ap jwe. M travay ak Klass anpil, m travay Nu Look, m travay yo tout. Djakout mizik m fè bal avè l, m travay ak King King, m travay yo tout, yo tout, yo tout, yo tout nèt anpil. Donk ki chanjman ou remake k ap fèt nan mizik lan jodi a la? Dabò, nan mizik lan sèlman dabò. Bagay la se mete gan, mete gan nan men w, ou konprann sa m di w, mete vazlin, bagay bokse l ye deja. Bon, m p ap ba w manti, li pa dous. Bagay yo ap make amè, li pa dous. E nan moman an la, m ap felisite tout medam yo, m twouve ke medam yo, bon, si yo te gen yon chans plis de plis ke sa k ap fèt lan la, li t ap ankò mye pou yo menm. M panse medam yo trè, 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 trè ap evolye nan biznis lan, e m panse ke mesye yo still la, wi, n ap pale w de lè Zafèm, lè Nu Look, lè Klass, ou konprann, ou pa kapab ap pale de mizik la pou pa lonmen non moun sa yo, paske se yo l ye, se yo l ye. Ou wè sa m ap di w, but makèt la vin un ti peu chanje, an le sens que djaz yo vin trè cheyan, ou wè sa m ap di w, epi sitou pou New York, pa gen plas pou fè fèt, pa gen kote pou fè fèt nan New York, djaz yo vin trè cheyan, epi Ecuador, epi pa konnen. E ce qui est bien, Arly vin chanje makèt la an tèm ke spektak, epi tout lòt djaz yo toujou ap fè ti bal chak mwa, chak, you know, 3, 6 semèn, ki li reste parèy. Men, m pa konnen, m pa konnen. Poutan mwen medam yo trè trè aktif nan biznis lan. Vwala, nou pral pale de medam yo, ou pale de Arly Larivière la. Men avan ke nou rantre nan sa, m ta renmen jwenn opinyon ou sou sitiyasyon ke mizik lan, endistri an ap travèse, sitou sitiyasyon dimigrasyon an ki vin mete yon presyon nan mizik lan, nan sant mizikal yo, pa egzanp New York, Miami, Port-au-Prince. Byen kontan pou presize, but pou le moman, se kesyon de pwomotè, pwomotris k ap goumen antre l'un l'autre pou yo fè fèt, m pa wè l vo lapèn. M t ap preferab pou tout pwomotè, pwomotris mete together, mete chita sou sit down ansanm pou nou di, hey, ou menm ki lè w ap fè fèt pa w la, ou menm ki lè w ap fè pa w, w ap fè pa w Valentin, w ap fè pa w New Year's, w ap fè pa w, you know, m panse ke li t ap mye si nou tout ta gen yon table ronde pou nou chita ansanm. Byen antandi ke nou chak genyen fan base nou, men en un mot, se toujou menm nou menm nan, menm tawonn nan. Ou wè sa m ap di w? N ap gade pou nou wè 14 fevriye la ki pwochte la, nou gen yon ale larivyè nan Madison Square Garden. Ou wè sa m ap di w, epi nou genyen Beth-Liz, genyen Rutshelle e Anie Alerte. Yo pa peye m pou sa non, m ap ba nou pwomosyon kanmenm. Ki genyen Rutshelle e Anie Alerte. Epi n ap gade ke yon lòt ti zanmi ki rele Kenya, ki gen yon fèt k ap fèt la avèk Klass, yon gala. E menm 14, you know, fevriye a, men se menm New York lan, men pou mwen menm m pa wè l te vo lapèn. Paske se menm piblik lan, prèske menm moun yo, ou konprann, m pa twouve li vo lapèn. Kòm byen antandi, pale avè l ap kòmanse bonè, epi l ap fini bonè, epi lòt moun yo ka chwazi ant de kote sa ki kote yo vle ale vrèman, men pa gen kòb deyò a. M pa konn si genyen l non, bon pou mwen menm m pa genyen l. Epi nou gen yon gran mesye la ki ap fè yon travay debòde. Epi yè ankò, yè l pase yon lòd ankò la pou tout moun te pòte tèt yo, mennen tèt yo ale. So, byen antandi, oparavan te kontan, te toujou genyen fèt te konn ap fèt san Biden, san moun sa yo te vini. Men, even moun ki gen papye, on ti jan gon ti perèz pou yo sòti deyò. Ou wè sa m ap di w, se sa ki koz m twouve ke, ki deranje makèt lan. Ou konnen makèt lan te crash, 2, 3 semèn de sa l te crash. Pa gen kòb, pa gen kòb deyò a, li pa vo lapèn. Bon, mwen menm pou le moman, m pran break. M pran break. Baz mizik lan, li deplase de tanzantan. Gen de lè baz mizik lan, se Pòtoprens ke l te ye, nan lè zepòk 80, nan zòn 90 yo, se New York, klèman se a New York ke l te ye. Bann Zenglen, bann Zen, Fantom, tout gwo djaz yo se a New York ke yo te baze. Apre sa, nan kòmansman 2000 yo, baz la te vin deplase l al Miami, depi lò li kanpe a Miami. Kòman sa afekte ou menm kòm yon moun k ap pwomote mizik? Kòman sa afekte w pandan ke ou menm ou rete a New York? Li afekte m. Li afekte m. Paske, byen antandi, epòk sa yo, m te pran break, m pa t ap travay nan sans lè Richard Eubank te ka ap fonksyone, gen lòt moun te ka ap fonksyone, epi makèt la pa t, atis yo pou te peye yo, li pa t chè konsa tou. Kòb y ap mande w jounen jodi a, 20, 25, 30 mil dola yo, you know, lè atis tankou, n ap pale lè Rutshelle Beijing, fò nou mete yon 15, 20 mil dola deyò tou. Li pa t pri sa. Bon, mwen menm, sensèman, m pa gen l pou m fè l, m pa gen kòb sa m fè l, m p ap fè li. Ou konprann? So, of course, sa ap afekte w kèlke pa. Men mwen, m lonje menm kote m menm ka rive, m fè sa m kapab fè. Ou wè sa m di w? So, yeah, makèt la pa. Pandan n ap pale de New York, Jean-Michel, poutan Boston, Boston, ou ka wè, e crowd Boston an, toujou gen fèt k ap fèt maten midi swa, e l toujou successful, li toujou plen, li toujou pa. Se jis New York, makèt lan crash, pa gen New York ankò, pa gen fèt, nou pa gen New York ankò. Ka di sa. Men sa k fè sa? M twouve sa, e sa m t ap panse tou lòt jou, paske m wè Boston ap pran yon elan. Moun yo vle pa vle sòti ankò, m pa konn se bay, you know, prezidan nou an k ap pase lòd moun yo ICE tout kote, m pa konnen, m pa gon pwoblèm, men m pa konn kot pwoblèm nan ye, sensèman. E sa m te panse avan, paske m wè men Boston moun yo pa pè sòti, yo Boston ap pran elan, epi yo gon chanjman nan fason ke yo pa menm bay, yo pa menm bouyi vide a. Men tandiske Boston, bal yo fini pi bonè, menm pi bonè pase Montréal kote m ap viv, men yo gen siksè kanmenm, sa fè m pa ka konprann, pa ka, I couldn't put my fingers on it. Montréal, bal mache tou, paske m ap wè la non, M fè de twa bèl bal la nan Renesans, m wè l toujou fè bèl konsè, m wè yo mache trè byen, ou konprann? Wi, wi. Se jis New York, pwoblèm nan m pa konnen. Gon pwoblèm New York, ke New York e Miami. Nul n'est prophète dans son pays, tout sa moun yo di. Donk ou panse ou menm pou ou pwoblèm imigrasyon an li afekte mizik la New York e men se pa jodi a ke l kòmanse afekte. Èske daprè ou, nou fèk ap pale de sa talè a la, èske daprè ou apre yon 3 zan si gon chanjman ki fèt nan gouvènman Ozetazini an, èske ou gen espwa ke sa va chanje, ke mizik lan oubyen kilti lan li ka repran pye ankò, oubyen se yon lòt estrateji ki pou fèt? Mwen espere sa, mwen espere sa. Men m pa wè ki lòt estrateji ki pral fèt. Estrateji ki bon kounye a la, ke mwen wè ke ki mache ase byen, m ta di pou Arly Lavierre, Nu Look. Mwen se pa jwe ase souvan. E lè w ap jwe w pote yon bèl pwodui. Ou wè sa m ap di w, epi pou nou mache ak. Tankou mwen menm tou k ap fè Ayibobo chak ane, m fè l on fwa pa ane. M pa pede ap pede fèt maten, midi, swa konsa ankò. Ki ba moun yo anvi. Avèk, tankou n ap di Klass ki vini ase souvan, men menm sijesyon pa mwen, m pa t ap vini ase souvan, m t ap fè yon slow down sou sa. Epi pou nou fè yon bèl konsè, yon bèl fèt nou fini, paske se konsa, paske lè moun yo tande w twòp, twòp, yo vin yon ti jan rejte w, yo vin yon ti jan vin fatige avè w. Ou wè sa m ap di w, so, yo pa enterese ankò. Mwen, konsè a mache trè, tèlman byen pou nou. Si w ap fè, m panse si gen yon konsè ki fèt, l ap mache, apa Medjy sot vini pa twò lontan de sela. Li fè yon bèl konsè a Madison Square Garden, kote gen yon pakèt ki kapab pran plis de, m te kab di 10 000 moun oubyen 8 000 moun nan yon plas. Li mache, li te mache. Ensi ke Miami, men menm m t ap fè l parèy, si se konsa. Si se te mwen menm ki te nan plas yo. Donk, ou menm ou panse estrateji konsè la se yon bagay ki klèman nan fiti pwomosyon mizik la? Oh yes, oh yes. Avèk okazyon an tou. Okazyon. Enpòtan. Gon bagay, gon tonè ki fèt nan mizik la, lòtrejou la. Kesyon de Zafèm nan. Kesyon de pwosè ki fè, ki vin mete Zafèm kòmsi sou talon li. Ou konprann? Kòmsi yo vin gon ti pwoblèm avèk tribinal, bagay sa vin kreye yon pwoblèm pou non sèlman gwoup la, men li vin pou kreye yon pwoblèm pou endistri an. Zafèm ki te gon odyans ki te yon ti jan andeyò de mizik la, odyans lan te vin retounen paske yo te gon swaf de konpa orijinal la oubyen konpa ki te bagay lontan an, bagay sa yo, ke yo wè ke ki kòmanse ap pèdi pye. Men, kesyon de lè Zafèm vin genyen ti pwoblèm legal sa a ke l genyen an, m gen enpresyon Zafèm vin yon ti jan ralanti nan pwomosyon. E li vin kontre avèk sitiyasyon dimigrasyon sa a ki gen la a. Èske w panse ke tout bagay sa yo ki kòmanse ap mete ansanm nan, Zafèm ki k ap rete, nou gen djakout mizik ki sot antre la a, men sanble djakout, nou gen Pouchon ki sot fè yon, m pa konnen, misye se yon kriz ke l te fè, bagay sa yo. Epi tou, bagay yo sanble yon ti jan pa fin twò. Kòman w li sitiyasyon sa a? Bagay Pouchon an, m panse m ap kite yon question mark ladan l, paske m jis, m pa yon doktè, m pa ka konn sa l ye egzakteman. But senpleman mwen konnen sa rive pou la dezyèm fwa. Ou konprann, daprè, selon sa yo di, ou m pa witness, ou wè sa m ap di w, men si se dezyèm fwa, m pa konnen te ka gen petèt yon twazyèm, katriyèm, senkyèm fwa, lè nou pa konnen yo. Malerezman, kamera te sou li menm, te sou li menm, se sa fè nou ka wè konbyen fwa ke l konn genyen l. But si se te pwoblèm health, pwoblèm health, si se manke mank dòmi, you know, petèt, m pa konnen. So, m jis pa vle tèlman twò touche sou sa, paske mwen pa konn le fait ki sa l ye egzakteman. Mwen senpleman m ap voye mesaj pa m bay atis lan. M swete ke li pran swen tèt li. Mwen de sèks, manje byen, dòmi byen. Oh, non, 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 non. Ann pran san nou pou nou tande sa w di a la. Oh, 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 oh. Ann pran san nou pou nou tande sa w di a la. Wòch! Non, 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 gon bagay ou di la a, nou pa ka annik pase sou li. Ou di mwen de kisa? Non, mesye, si m pa di l pou Pouchon sèlman, m di pou tout, you know, atis yo, paske y ap travay lately. Non, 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 an nou pale, an nou klè. Lè w di mwen de sèks la. Li di mwen de syès, JM, mwen de syès, syès. Se syès li di oubyen mwen de sèks? Gen yon moun k ap pale anba background nan wi. Ki moun sa? Oh, se Daniel. Daniel ki sou Clubhouse. Se Daniel ki t ap pale la. Wi, pale, ki t ap fè tradiksyon pou ou. Redi sa w di a pou m ka konprann. Daniel, se defann m ap defann ou wi. Ou di mwen de syès, mwen de syès. Bon, ou mèt defann mwen jan w vle, men sa m di an se sa l ye. Mwen, ok. E si w konnen ou pral, si w konnen ke ou pral pèfòme, m mande ke pou tout atis, se pa pou Pouchon sèl. E dòmi byen, manje byen, on ti tan pou tèt pa nou, repoze nou. Paske travay sa fatigan anpil. Ou imajine yon atis k ap soti Miami oubyen soti yon kote byen lwen, ap travèse, pran avyon vini la, oubyen fin jwe nan lasware, gentan kouri al èpòt, li fatigan. Fò atis yo jere tèt yo. Li enpòtan pou yo jere tèt yo. Ou wè sa m ap di w? So, apa de sa, tout va bien, ça va. E se evite bwè tafya, bwè plis dlo. Jere tèt nou. Lè n sou stage, n a goute yon ti bagay oubyen anvan n ale nou pran yon ti bagay pou n ka nice, paske gen anpil atis ki timid. Yo pa vle, yo pa ka gade piblik twòp, se pa sa, se pa bwason ke yo bwè. Ou konnen, kanpe avèk yon piblik devan zye w konsa, w ap gade pou tout lanwit, pou rete dry konsa, li pa fasil, timoun. Konprann, fòk nou konprann sa tou. Konprann? Epi mesye yo pa jèn. Wi, so laj ap monte sou nou tout. So, e fòk yo jere tèt yo. Jere tèt yo. Ou konprann? Si n ap mete madanm nan, boyfriend nan, girlfriend nan off pou weekend nan, fin jere tèt nou, nou gen tout lendi, madi, mèkredi, jedi, vandredi yo pou nou fè li. Antouka, mwen menm, bagay sa a, se yon bagay pou nou ta diskite yon ti jan pi ta. M ap raple tout moun ke w branche nan Lakou Lakay, yon jedi swa, Lakou Lakay nan entèseksyon dijital la. Sa vle di ke nou sou Clubhouse, nou sou Twitch, nou sou TikTok e nou gen avè nou envite espesyal nou, se manadjè Mana Darly Estinval k ap pale avè nou de endistri mizik ayisyèn nan. Li gen kèk tan depi l ap fonksyone nan mizik la. Non sèlman li jere atis, li jere yon seri de gwo evenman, e li tou ap pwomote yon seri de evenman. Non sèlman isi Ozetazini, men tou an Frans. Sa w di? Michel, Jean Michel, m ap pran yon ti poz. Nou wè Pierre Guirand ki di konsa ke Mana pa di afè bal kòmanse ta vin kraze biznis lan tou, ok. So, li vle pale ke, Jean Michel vle pale ke, I mean, Jean Guirand vle pale ke afè de bal ki pa pran nan New York lan, bon, m pa kwè se nan New York, m panse Pierre Guirand, l abite Washington, Maryland, m panse, li fè konnen ke kòmanse, bagay kòmanse ta lan, li gen, li afekte biznis lan tou. Bon, tout sa ka fè pati de pwoblèm HMI lan tou. Se kesyon pou moun ap achte VIP ou pou vin nan VIP pou moun nan pa chita kòmsadwa. Li enèvan. Sa m ap di w, moun nan peye pou sa. Ou konprann? So, moun nan pa jwenn tretman sa sipoze jwenn nan. Wi, se enèvan. E se kesyon pou mete sou yon kat pou di ke bal la ap kòmanse a 9 è, 10 è. Se yon pwoblèm kanmenm. Men sa te rive m tou mwen menm. Sa te rive m la nan Ayibobo m nan toujou la. Sa l ye ke pou yo ban m plas lan pou m kòmanse jere, fè netwayaj, dekorasyon, moun nan te genyen apwentman avè m pou nou te fè, pou te ouvè plis lan pou mwen ozanviwon de 4 è, 6 è di swa, e lè sa, 6 è pral 7 è, 6 è, 6 è edmi, sa moun nan vini, vin ouvè plis lan mwen menm, ki siyifi l ap clean plis lan. Te gon lòt fèt nan lasware, se lè sa l ap clean plis lan pou ban mwen. E mentnan kat mwen a 8 è. E moun yo, gen moun ki vini egzakteman a 8 è. Wa imajine w, moun sa yo fache. E menm 8 è lè sa, m ap kite plis lan menm pou m al benyen, pou m redesann ankò. Sa rive, m rapwoche moun nan, mwen di yo eskize, men tèl bagay, men tèl erè ki pase, men tèl erè. Epi mwen bay moun nan on off next time, l ap vin nan fèt mwen, men sa m ap ofri l, men sa m ba li. Ou konprann? So, se sa. Bon bagay. Darly, avan ke nou kontinye, nou pral pran yon ti poz, paske fò nou ba w ti tan pou w bwè yon ti dlo, bagay sa yo, paske nou gen lòt pawòl ankò pou nou pale la a. Avan ke nou kontinye, ki atis ki prefere w nan endistri mizik an? M tande w pale de Arly Larivière, ou pale de Djakout. M renmen le tout, m renmen tout nèt. E Jean Michel, m vle pou konnen ke endistri sa se yon endistri ki ekstrèmeman Piégeux. Yo pyeje, yo jalou. J'aime la musique. M se yon melomàn, m tande tout mizik nèt. M renmen tout atis mwen, m renmen tout mizisyen, m renmen tout mizik nèt. So, m vle kite l konsa, s'il te plaît. Lakou Lakay yon jedi swa. Se. Sa se Lakou Lakay, mizik sa w ap tande la, se Rutshelle Guillaume avèk Richard Cavé. Rutshelle Guillaume ki soti avèk yon dènye albòm la, yon albòm ki gen 22 mizik sou li. Epi, sa vle di ke fanatik Rutshelle Guillaume yo gen nan men yo, men gen anpil moun k ap plenyen nan lari a. Yon kesyon de kòmsi y ap chèche hit ki genyen sou mizik la. Se pa sa k ap konte, ki vle di si mizik, si albòm nan pa sou TikTok, pa egzanp, se yon pwoblèm. Nou gen avè nou yon gwo non nan mizik ayisyèn nan la, n ap pale de Darly Estinval nan Lakou Lakay aswè a la. Darly, nou gen moun sou TikTok k ap poze kesyon, nou gen FD ki di, poukisa afè peye lajan VIP a, epi voye moun nan poulaye a, se yon bagay frekan ke li ye. E i parèt ke sa se yon sistèm ki chanje tou nan mizik la, ki separe mizik lan, ke kou sèjousi moun nèg ale nan bal, gon kesyon de seksyon k ap vann pou 3000 dola, 4000 dola, bagay sa yo, epi rès moun yo menm yo nan poulaye a, bagay sa yo. Men seksyon an, lè yo di w VIP an, gen de lè se jis ankadre nèg yo ankadre w nan pis de dans lan, epi w tande se sa ki VIP a. Se pa yon bagay serye ke li ye. Pale nou de bagay sa. Bon, m pa vle fè pèsonalite paske li make sure li mansyone Boogie, you know, ki se youn nan pwomotè, epi yon pwomotè ki trè koni nan lan, se li ki fè pati de ekip, you know, se manadjè Zazzo, bon. Se li menm ki pwomotè ekip, se manadjè ekip a New York. But of course, li gen klèb li, you know, a New York, e de klèb, Caché epi LK. So, petèt sa rive, you know, FD, on ensidan petèt ki te rive l deja, sa fè l ap tou jwenn okazyon pou li mete ba yo, pou l tou prezante pwoblèm nan a nou menm, men sa se pa pwoblèm pa m, se pa konsène pa m, but mwen panse ke mwen jwenn, gen anpil ti pale anpil sou bagay sa avèk Boogie, but senpleman m panse ke nou ka chita pou nou pale avè l, oubyen rele l, pale avè l, di l, next time pa fè konsa, si l konsa toujou, ou p ap vin nan fèt li ankò. E mwen menm pèsonèlman, apre sa, m pral make sure m rele Boogie pou m pale avèk Boogie sou sijè sa, paske customer first. Ou konprann? Fò satisfè kliyan yo, satisfè customer first. Ou konprann sa m ap di w? Paske si l fè sa, moun nan vin la, pale de sa, se ke li deranje, deranje pa sitiyasyon sa. So, se pa mwen menm, se pa mwen menm ki rive. Tout moun konnen m toujou fè bèl fèt, tout moun toujou satisfè de tout fèt ke m fè. E senpleman m gen yon sèl ensidan ki rive m la, le 25 oktòb, nan fèt pa m nan, ki pa t fòt pa m, se te fòt moun plis lan ki te ban mwen twò ta, ki koz sa ki rive. E malgre tou, m eseye aranje m avèk de twa moun ki te panse ke fèt t ap fini bonè a 2 zè, 2 zè di maten, 4 è fèt te la toujou. E Dye swa louwe, yo pa t nan mande m lajan, yo pa t mande m lajan. Mwen jis pwomèt yo next time, y ap VIP pa m, y ap moun pa m, paske fò fè yon fason pou satisfè customer, pou ka jwenn yo ankò, pou ka jwenn moun sa ankò, konprann? Se mwen menm. Mika, m lage l nan men w wi. Wi. Mwen menm, sa ke m ta renmen ou pale, paske ou t ap pale de, bon, m itilize mo cassure, men ke ou pa genyen yon relasyon manager avèk Missy, e kounye a fokis ou se, m ka di se kaziman viral, videyo a k t ap pase, kote nou t ale nan Sakem avèk Ti Pike. Pou moun ki pa konnen atis la, pale nou de pwodij ou, Ti Pike. Ki jan de atis li ye, ki jan de mizik ke l jwe, e pou kisa ke ou deside, mizapa se yon moun ou te konnen, men pou kisa ke ou kwè nan l'artiste par la personne. M kwè nan li menm anpil. E m ap salye atis mwen ki anba live lan, sou lòt non, Ti Pay, m voye salye w k ap swiv mwen kounya la, e se ke bèl imaj. Bon, bon, ti poz, rapidman, avan ke nou avanse, avan ke nou avanse, pou moun ki pa okouran de Ti Pay, m ta renmen jwe yon mizik de Ti Pay, dekwa pou m ka fè yo okouran, paske se yon atis ki trè popilè, sitou nan epòk kanaval, bagay sa yo. Donk, nou menm ki nan dyaspora a, gen de lè nou pa konekte ase. Moun tankou Mika yo, si se pa mwen ki di li, yon seri de bagay li pa konnen. L ap fredi nan Monreyal, li pa konnen bagay sa yo. Ayiti, nou pa ka. 2025. Ap gen Bondye nan syèl la. Bonsoir. Yes. Yes, Naya. Yes, Naya. Sa la, se yon ti gou m t ap ba nou sou atis ki rele Ti Pay la. Men, Dali, ou di Ti Pay nan sal la, pa gen mwayen nan envite misye vin nan lakou a la, bon ti pale avè l. Men pale nou de Ti Pay, ou te kòmanse ap pale nou de ki kote misye sòti, ki moun ke l ye, ki kalite mizik li fè, pa egzanp, ki kote n ap wè l? Nou konnen sa deja, Ti Pay se yon atis angaje ke li ye, men trè pwochènman nou p ap pran l angaje ankò, nou pral pran li poligam, paske tout sa se mizik de lanmou, de politik, de tout. Nou pral chanje texture a ki genyen kounye a la. But of course, Ti Pay se yon nèg Ayiti ki leve Kafou, e pou tout moun Kafou yo, pa gen moun Kafou pa konn kiyès ki Ti Pay. Ti Pay se yon atis ki angaje, ki te angaje nan anpil de politik. Bon, li toujou di, Mana, 50 pousan politik, 50 pousan atis lan. Silteplè, paske fò m preche e sa k ap fèt nan peyi mwen. Paske nou gon moun tankou m pou nou preche lapè, pou nou preche sa n ap preche a. Bon, bref. E, yeah, e sa fè ke m chwazi Ti Pay. Nou tout konnen ke Ti Pay se yon hitmaker, kanaval hitmaker. Pa gen mizik kanaval Ti Pay fè ki pa boom, ke moun yo pa resevwa. As you can see, ou sot ap play yon mizik la, mizik lan di sa l vle di a. Ann di prezidan Jovenel fin mouri, epi l ap di w mare yo mare nan chan di choz fè, epi men se egzakteman sa k ap fèt la la. So, jan de istwa sa, jan de pawòl sa yo, yo rive sou mwen, yo rive sou ou, yo rive sou yon pakèt bann moun. Ou konprann, paske se moun ki gen kè sansib yo, ki konekte avèk peyi Dayiti, ki konprann sa k ap fèt yo. Ou wè sa m ap di w, so, pa kont, e Ti Pay, nou konnen ke se yon bon mizikalis ke l ye. Ou konprann? So, mwen chwazi li, mwen chwazi li paske mwen chwazi l paske non sèlman, m pa t janm konnen si anpil moun te renmen Ti Pay konsa lè m prezante Ti Pay, lè m just lage flyer Ti Pay. M jwenn anpil tèks, anpil phone call, anpil moun ap, you know, anbrase m, di, oh, madam, m renmen sa w ap fè pou Ti Pay la. M renmen sa l te bezwen, se yon bèl talan ki t ap gaspiye. Mwen renmen tande sa nan zòrèy mwen. E sa ankò ban m plis, comment dirais-je, plis enèji, plis motivasyon, ou konprann, pou mwen travay avèk jounen jodi an. E mwen konnen ke, you know, ke li ka fè l, e nou ka fè l. E si w ap gade kounye a nan mizik rasin nan, pa gen yon grenn nan moun yo ki pwogrese, pa gen youn nan moun yo ki vle avanse avèk kilti an. Yo just menm ti bagay depi nan ti kite yo ke y ap jwe, you know, jiska mentnan. So, m vle mete yon lòt flavor, yon lòt aksan egi, yon lòt ti piman, ou konprann, sou sou bagay yo, e m konnen ke nou ka fè l. Men m konnen ou pral ede m tou, m konn Mika avè m tou, m konnen m pa sèl, e m kale kò m. Bon, m kale. Ah, sa m dakò avè w, paske sa fè m poze w kesyon. Li trè, se yon gwo defi pou yon moun ki chante mizik angaje, pou yon moun ki chante mizik sosyal, rasin, pou avanse nan endistri sa. E pou w ka anbake antanke manadjè, ou, m ka di non sèlman se pa paske w renmen ti pay kòm tèl, men ou dwe, ou gen yon estrateji. Alò, kisa pou nou atann dan lè, m ka di lè 6, lè 12 pwochen mwa pou nou ka atann kote n ap wè ti pay, kòman, Ou ban mwen twòp tan grosso modo. Pou di senpleman konbyen e 4, e ban mwen jiska premye janvye. Premye janvye, m pral mete yon bagay nan men w. Soon. Oh! Mwen gon mizik sosyal ki pral sòti, La Découverte d'Haïti, premye janvye tou, yeah, nou gen bagay ki pral sòti. Gen bagay k ap kwit nan kwizin nan la. Epi Valentin, atis la fè yon mizik pou mwen menm ki rele My Darling, ok, ki pale ke se mwen ki te manke nan vi l, kote m te ye dat sa e li tou, you know, manager li, whatever, m pale de manager li. Ok, sa pral sòti tou, trè pwochènman tou. Epi nou gen kanaval tou an mas lan tou, antre fevriye e mas lan pral sòti tou. So, antre 2, 3 mwa la, nou gen anpil pwodui nan men nou ki pral lage nan lari a. Jan l pase, l pase. Jis lage deyò. Ok? Epi yo rele nou pou FIFA a tou. Yo rele nou pou FIFA a, yo mande nou pou nou, nou te chita de twa lòt moun, yo mande nou pou nou jere yon seri de bagay, pou nou, pou atis lan bay yon ti piblisite, yon ti mizik pou seleksyon nasyonal lan etou. Nou gen anpil bagay k ap travay. Nou gen anpil bagay. Non, men, Mana, ou se yon fanm ki brav, wi. Yon fanm ki brav. Non, men, bagay sa yo k ap fèt la, la, ou menm menm, w ap mete kanaval deyò, w ap pwomote atis. Kòmsi m ta di w, ou menm, ou sanble ou pa pran presyon non nan endistri a la ou menm. Presyon ki sa? Moun yo pale yo ka pale sèlman yon entimidasyon, anyen ankò non. Entimidasyon. Yo, poutan m p ap ba w manti, anpil ladan yo renmen travay mwen. Yo jis pa ka eksprime yo kòman yo renmen travay mwen. Yo jis fè yon fason pou yo entimide w, fè de twa vye sotiz pou yo ka fè w pè, pou ka tou di pou ale. Non, m prale lè Bondye di m ale, lè m vle ale. Yo pa moun sa. Yo pa konn kòman m te mete m deyò, yo pa ka di m pou m ale, non. I got this. I got this under control. Mika, n ap raple w ke papa Darly se te makout ke l te ye. Donk, Se sa k fè li di w, I got this under control. Li jere bagay li byen. Avan m pase kòn nan bay ekip Clubhouse lan, m pa konnen kiyès nan yo ki gen kesyon. Mwen, dènye kesyon m ta renmen poze w, se qui est la femme? M ap pale de manager, pwomotè, moun k ap fè evènman, se qui est la femme? Qui est Darly? Nou pa t pale sa deja? Nou pa t la? Non, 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 ou te di briyèvman, ou te di, mwen menm, m pa bezwen konnen kisa ke w te fè, ke w te marye, men, qui est la femme? Kisa w renmen dans les affaires de tous les jours? Ki manje ke w renmen? Ki aktivite ke w renmen, outre que Son pasyone de la musique. An nou pale klè, ki kalite gason ke w renmen? Wè, wè. Wè, wè, kote l ale, l antre nan koze m. Wòch! Darly son pasyone, son pasyone espesyalman de la musique haïtienne. Darly tande tout kalte mizik, e Darly son moun ki vwayaje ase souvan, kòm lavi, m fè sa anpil. Darly son moun, je peux dire, mesye, mesye k ap gade anba live lan, pa vin dèyè m non. Je vis seule en ce moment, ok, je vis seule. E sa pa enterese mwen en ce moment pou mwen genyen tout pèsòn dans ma vie, c'est mon choix. Wè sa m ap di w, se chwa pa m, mwen vle sa pou mwen menm. Ok, but par contre, e, m gen moun ke mwen sòti m al nan date, m al manje, m al nan restoran et tout, but, e, pati m rete, vwayaje m rete a mwen menm sèl, paske lè m pati m vle al relax brain mwen, relax mwen, e pa pou m pataje l a moun. Mwen trè selfish, e nan sans sa. Ok, so, Darly renmen e ti bouyon l, ti bouyon l, ti soup li, Pa ki likid ke m renmen, but manje prefere mwen se diri sòs pwa legim, e nan manje dish ayisyen yo, epi m renmen pasta anpil tou, e m konnen deja m gen yon pitit gason, epi e kwa dot, e m renmen bèl, m renmen fashion, m renmen, ah, I don't know, m gen twòp pou m di de Darly, m gen twòp pou m di de li menm. Wè. Nou branche sou entèseksyon dijital la, ki vle di ke nou sou Clubhouse, nou sou Twitch, nou sou TikTok. Kòm ou te tande talè a, gen vwa moun k ap pale, men w pa wè yo. Moun sa yo, yo menm, yo branche sou Clubhouse, sou yon lòt platfòm. E se la ke nou gen Daniel. E Daniel ki fè pati de lakou a tou. Daniel, bonswa, ou tande m? JM, m la wi. M gon kesyon pou Darly. Ou mèt pale, Darly ap tande w trè byen. Lage l, lage l, lage l. Ok. Ya, talè a Darly t ap pale de mesye yo nan mizik lan epi de medam yo. Se tankou m santi l t anvi fè m fè wè ke gen yon sòt de takeover ki anvi fèt avèk medam yo nan mizik lan. Men mwen kesyon m se tankou espesifikman Darly, lè w ap gade medam yo ki ap pwodui kounye a, kisa w santi ki manke pou medam yo ta pran mizik lan an men? Pou yo ta really take over endistri mizikal la? Mwen menm, sensèman palan, mwen renmen jan medam yo ap evolye jounen jodi an, n ap pale de Bedjine, lè Fatima, lè Rutshelle, lè Darline Desca, lè Anie Alerte, you know, yon moun nan mizik lan ke mwen reyèlman sonje anpil anpil, ke se Misty Jean. Mwen wè Misty Jean nan mitan pil medam sa yo tou ki t ap, mwen k t ap kraze tou. Lè m ap gade Anie Alerte, m ap gade Misty Jean, m fon fas a fas a de moun sa yo, anfen, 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 anfen. So, mwen wè yo. But sensèman palan, pandan medam yo ap evolye a, pou mwen menm gon pakèt bagay ki manke. Rèv mwen se yon benn fanm an jeneral, yon benn fanm senpleman. Gitaris fanm, you know, gongis fanm, chantez fanm, koral fanm, you know, sa se rèv pa m. Pazavan poko gen sa, medam yo jis devan front page, but dèyè a, epi gason yo ye, but m jis ta renmen sa. Sa se rèv pa m. So, toutan poko gen sa, poko gen anyen nan HMI. E lè sa m a di fanm yo take over vrèman vre, but poko gen sa vrèman vre. So. Gen youn Montréal, wi. Men, gen youn Montréal, all female band. Kòman l rele? M bliye non gwoup la, men m konnen se Emmanuela Michel ki chantez. Men se tout medam. Tout medam, medam. Kòm m pa gen videyo yo. M pa vle gason, fanm sèlman. Non, tout medam. Tout se medam. Swa yo jwe resaman oubyen yo pral jwe. Mika, m sot. Oh, Jean-Michel di Riske. Non, Riske sa fè deja lontan. Riske pa nan afè moun ankò. N ap pale de new evolution, you know, de, non, Riske sa fè two lontan. So, nou pa ka nan Riske. Riske, sa se te oparavan. Lè HMI lan te yon ti jan te slow down, n ap pale de Tabou Combo, Akolad, you know, se de moun sistèm, men sa Riske se bagay lontan, non. N ap pale an se moman menm. Nan savann sa k gen deyò a, an se moman. Daniel, sa w di? Non, m t ap di Mika talè a pou gwoup lan, se apèn sot gade pèfòmans yo la, yo te gon pèfòmans yo te bay, yo t ap fè yon entèpretasyon Tabou, se bèl bagay. Men m pa gentan pran non an non, men se bèl bagay. Wi, se pou kesyon an, mèsi. Mèsi Darly pou repons kesyon an. Men m wè ou yon ti jan ap play safe aswè a. Men mwen, m sot poze w kesyon an, ki atis prefere w, ou pa ba li li, ou renmen tout moun, men mwen m ap repoze w kesyon pa m nan, m ap repoze w li kanmenm, kiyès nan medam yo ki prefere w? Fòk gen youn kanmenm. Sitou medam yo, yo jalou e jalouz. Medam yo jalouz anpil. M pa vle sa. M kite moun m renmen an nan kè m. Non, fò sonje ke li te jere youn tou. Li te jere youn nan atis sa yo la tou, k ap tande, k ap tande lakou lakay dans les coulisses. Ou konprann? Ou sonje? Pou mwen tou, lè m te vin pou yon lòt atis ke m t ap eseye, m t ap pwomote li, ke l te trè fache kont sa tou, non, m pa vle sa. So sa aprann mwen ke lè m gen yon moun ke m renmen, kenbe l, gade l pou mwen menm. Even an se moman tou, nan real life tou, si m gen yon moun ke m renmen, m konnen pou m pa pote l nan lari, m pa pataje l a moun, paske move eksperyans. Bon zanmi m pran dènye mari m ki te anndan lakay mwen la, eskize mwen, m tou pataje sa avè nou. Woy. Pale, pale avè nou, pale avè nou, pale avè nou. Eksplike nou. Konnen w pa konn jan JM renmen tripotay. Non, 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 an nou pale, an nou pale, an nou pale, an nou pale! Kòmsi yon bon zanmi w ki gen epi ki pase men pran misye la avè l, kòmsi sa di w, li to ring li. Pandan m ap rakonte l tout sa k ap pase nan lavi m, lè sa bon, lè sa pa bon, lè fini sa matlòt mwen ke m nan telefòn m ap pale, ke m pa t okouran. Oh yeah. Depi dè tan, bagay sa ban m yon vye degou, m konnen ke fò m pa pataje oubyen montre moun ke m avè l, e pa ke se pè m pè moun oubyen yon ensekirite kèlkonk. Bon, ou mèt di l ensekirite, m vle gade moun mwen genyen pou mwen menm. So, m pa vle pataje l a moun ankò. Men ki lè w aprann sitiyasyon an ou menm? Ki lè ke sitiyasyon an, ou menm ou vin okouran de sitiyasyon an? Lè l vin nan kay ap poze m kesyon de, m sot di tèl bagay, m sot di tèl bagay, tèl bagay, ou konprann, which m konnen m te di l vrèman vre, m ap imajine ak ki moun ke m te pale, epi nan tout dèyè televizyon, m tout anba kabann, nan tout kote m wè se lakay mwen pa mòg, e lè m gade tout anba televizyon, anba dèyè tèt kabann mwen, manti, se bon zanmi m k al vann mwen toujou, epi lè m ap fè yon ti presyon e sou zanmi an, m di, cheri pa pran nan bagay sa non, paske m konnen entèl entèl ap pale avè w, m konnen l ap eseye rantre sou men m, eseye rete lwen, ou konnen kòman ke m renmen w, ou konnen kòman m apresye w anpil antre ami, men tèl bagay, tèl bagay. Aprè sa l di, of course, l ap file m, of course, li pale, e te tout an onè, li t ap tann okazyon sa pou l te di m menm ke misye vle l menm, so. Depi lè sa. Tann, kòmsi mari w nan kay ou ki di w of course l ap file w la? Non, e fanm nan. Tande non, fò nou pale avèk Darly. Darly di, se Darly ki di pawòl li, donk fòk nou pale avèk Darly. Darly di ke yon zanmi kase ponyèt li, pran mari l mennen avè l. Bagay sa, se yon bagay fòk, pa ka kontinye. Non, li pa kase ponyèt mwen. Li etire yon pwoblèm ki te lakay mwen, li pote l lakay pa l la. Ou mèt kwè m li pa. Bon! Daniel, w ap tande? Pla, pla, wòch! Non, li pa kase ponyèt mwen. Li rann mwen yon favè, kèlke pa. Gon koze nan yon peyi, Bondye papa. Mezanmi, n ap raple w ke w branche nan Lakou Lakay, yon jedi swa, Lakou Lakay, kote nou pale de kilti, de mizik, de aktivite k ap pase nan kominote ayisyèn nan. Aswè a la, nou gen yon envite espesyal, se yon poto mitan nan mizik ayisyèn nan, sitou nan mouvman fanm yo ap fè nan sa ke yo rele endistri mizik ayisyèn nan. N ap pale de HMI. Alò, envite espesyal nou aswè a la, se Darly Estinval. Darly Estinval gen lontan depi l ap jere mizik, depi l ap jere yon seri de gwo evenman, epi l ap jere yon seri de gwo atis. Alò, nou t ap pale de atis yo. Darly, avan ke nou kontinye, m ta renmen w pale nou de ki gwo evenman, ki pi gwo evenman ke w te patisipe ladan l e ke w te jwenn yon satisfaksyon. Kijan w te santi w lè sa a? Èske se evenman pa m li te ye oubyen evenman pa w, wi, wi, evenman pa w ke ou menm, ou non sèlman ou reyalize l, men lè w gade w di, mesye, gade yon bagay ke m fè. Kòman w te santi w? E m gen 2 evenman ke mwen te satisfè, se te Ayibobo Masquerade Gede ki te fèt an 2021, kote m te di w te gen plis de 1000 konbyen moun ki te vin asiste, se pou la premyè fwa dan ma vi ke m te wè jan de moun sa yo nan espektak la devan zye mwen. Epi Fanm Enspirant, Fanm Enspirant, e kote ke se yon mouvman ke pou mwen reyini tout fanm, mete ansanm, mete tout medam yo, mete tèt ansanm avè yo, konprann, fè tout medam yo, ou konnen atis kann pa vle jwe avèk sa, sa kann pa nan pale avèk sa, mete tout moun yo ansanm, so, ki te fèt 2 zan de sela, a Lantiyèz, kote m te gen Orlane ki te jwe mwen avèk Felicia Ross, epi m te gen yon atis mwen ke m t ap pwomote, m t ap travay avè l, ki rele Leka Paul. So, se konsa l te ye. M te enjoy li. Se te youn nan pi bèl evenman ke mwen te genyen tou. Se sa, li menm epi Ayibobo Masquerade Gede. Avèk sa ki te fèt a Paris an tou lane dènyè. Wi. E kisa w genyen ke w ap planifye pou w al fè k ap vini pwochènman? Mwen genyen, bon, pou m planifye, mwen genyen plizyè pwojè ki pandye. Se, mwen genyen pwojè Ti Pay yo, ke m sot repete w deja, m di w premye janvye ki pral sòti, men sa se pwojè lari an. Men, o pwen de vi de spektak, so m genyen Fanm Enspirant, ki sipoze fèt le 7 mas, men plas lan poko anonse, y ap travay nan plas lan, poko anonse, so nou ap chèche yon plas pou nou fè sa. Nou te genyen Men m avèk an kolaborasyon avèk le Mario Hotel a Fort Liberté, le 30 pou nou te fè espektak le 30, but malerezman, m panse ke atis lan chanje ide li, li pa vle fè l ankò, epi nou tou pwofite tou sispann avèk pwojè sa m ta pral fè an la, epi m ap fokis sou premye janvye, epi kanaval, ensi ke Valentin, ensi ke 7 mas lan. Se tou. Pou le moman. Bon, apre sa, ankò, Ayibobo k ap vini lane pwochèn. M pa selebre fèt mwen ankò. Ok, ok. M pa konn si gen moun ankò nan Clubhouse, Marie-Yves Mimi, èske nou genyen kesyon nou te vle poze envite a, avan ke nou avanse? Men kòm mwen wè yo poko gen kesyon pou Darly, mwen menm, yon lòt bagay m ta renmen mande w. Èske gen lajan nan biznis lan vre? Paske rezon k fè m poze w kesyon sa a, se ke depi dèzane biznis lan ap mache, gen de lè gen de wo e de ba, tankou tout lòt mizik. Men m panse ke envestisman de baz yo, envestisman global yo, yo toujou yon ti jan difisil pou fèt. Se petèt paske pa gen moun ki vrèman si ke lè yo fè envestisman an, y ap fè yon pwofi de li. Donk moun nan toujou renka renka lè l ap fè envestisman. Oubyen si se nèg k ap blanchi lajan. Ou konprann? Men èske gen lajan nan biznis lan vre pou moun fè yon karyè de li? E m ap di wi e non. E wi an se ke si yon moun ki tou deja gen yon klèb deja, ki se plas pa l, li pa gen pou l al peye plas. Li pran yon benn, benn nan p ap koute l twòp kòb, epi ba li pou li, tout afè l pou li, m pa wè kòman moun sa p ap fè pa ka fè kòb sa. Ou konprann? Men si se yon moun tankou yon moun menm jan avè m, avèk ou menm, nenpòt lòt moun k al lwe yon plas, w ap peye pou plas, w ap peye pou bal, w ap peye pou biyè davyon, w ap peye pou dis, pou dat, tout bagay sa yo pou ou menm. So, m pa wè kòman kòb sa pral fèt la non. E sitou, pou gen, pou fè yon fèt pou l reyisit, pou fè yon fèt pou fè yon pwofi, pou fè yon pwofi de li menm, fò w pran yon djaz ki pwofitab. Nou ap pale de lè Arly, n ap pale de lè Zafèm, n ap pale de lè Kai, selon match-up la, selon jan w ap fè match-up la, n ap pale de lè Klass, de moun sa yo, ou konprann sa m ap di w, so, et tant d'autres ankò, so, fò w fè yon bèl match-up avèk li menm, fò w fè yon bèl match-up, sinon, ou echwe. Nou pale de fiti mizik lan lòt jou, de gwo djaz yo. N ap pale de gwo djaz ki gen po, ki gen kwiv, ki gen kòd, gwo djaz ki kankou Nu Look, kankou Djakout, gwo djaz yo, ou konprann? E nou kòmanse pa remake ke nèg sa yo ap antre nan laj, men nou pa wè relèv lan dèyè. Se plis atis ki single, ou konprann, nèg, lè Bedjine Kadilak, lè Rutshelle Guillaume, lè Roody Roodboy, moun sa yo, e nou pa wè relèv la. Kòman ou menm ou wè fiti biznis la nan yon 10 an ou 15 an ankò? Li kòmanse ou jis pa pote atansyon, paske mesye sa yo ap fè anpil, si w bezwen w ap fè yon fèt lan bagay sa pa kouze se mesye sa yo, n ap pale de lè L1, n ap pale de lè Teddy Hashtag, n ap pale de lè Watson G, you know, B-Mix Africain, ou pa konn moun sa yo genyen, but mesye sa yo senpleman, bon, m konnen e Sendomeng avèk Ayiti plis yo ret baze, epi okazyonèlman yo ale a Paris, yo al Gwadloup, Matinik, kote sa yo, but la relèv la kòmanse, la jenès lan kòmanse ap take over, ou konprann? N ap gade Joe Dwèt File la ki sot fè yon weekend phenomenal, ou konprann? Yo, pa gon kote Joe Dwèt File pase la pou plas lan pa t full, ou wè sa m ap di w? Li la, li la, it's coming, l ap vini, ba l yon ti tan. Men an nou ba l yon lòt 3, 4 an, 5 an ankò la. Ou mèt kwè m, je te jure. Voilà. Bon, lè a kòmanse ap fè nou lagè la wi, Mika. M pa konnen si w gen lòt kesyon pou atis la, men lè a kòmanse ap fè nou lagè. Nou ankò nou genyen Darly Esteval ki la avè nou nan lakou a, ki trè emab, ki vin fè yon pale yon pakèt koze avè nou aswè a la. Li pale menm de tèt li menm, ou konprann. Nou renmen atis sa yo, lè m renmen envite sa yo, lè w tande yo vin la, nou bay blag, nou pale, ou konprann, nou bwè gwòg nou, nou trip. Donk, bagay sa, se yon gwo bagay ke li ye bò isi a la. Donk, Mika, m pa konnen ki kesyon ou genyen pou envite a ankò. Mwen konsidere w Michel, paske se ou menm, paske se Mika, paske se Dania, ou mèt konsidere w kòm yon moun ki lucky. Ou konnen sa m ap fè avè w la, gen anpil nan lòt medya yo ta swete on jou m ta chita ansanm avè w. Dabitid m pa fè sa, m pa pale de tèt mwen, m pa pale de, m jis fè, m kite travay mwen pale pou mwen, m pa renmen pale de bagay sa yo, ou konprann? Pou mwen, m sanble se yon ti dyòlèz w ap fè, se yon ti, m pa renmen fè l, jis m pa renmen fè l. Non, ou mèt kale kò w. Ou nan lakou a, ou mèt kale kò w, pa gen pwoblèm. Nou pa wè l konsa. Nou pa wè l konsa paske moun tèlman baze sou biznis lan, kisa w pote nan biznis lan, yo bliye ki moun ou ye. Petèt en essayant de comprendre oubyen de konnen ki moun ou ye, yo te ka vin yon business partner ki pi miyò, m te ka di, ou te ka pwize, gon echanj, m pa ka di pwize paske sa parèt fò, men yo te ka jwenn plis nan ou menm, kote te ka fè plis yon kolaborasyon, e se sa n ap eseye fè nan lakou a. Nou kenbe vibe lakou a, pou moun nan ka vin chita layite, se kòmsi w lage kò w pa dèyè sou yon pyebwa, epi n ap pale, n ap manje yon bon fritay, epi n ap desann yon bon babankou. Se konsa nou ye nan lakou a. E m swete se pa, m gen anpil kesyon, men m konnen lè a fè nou defo, sa vle di fò retounen, e m ta renmen retounen avèk Ti Pay tou. Mwen menm, m ap di nou deja mèsi paske se premye fwa ke mwen rive, m te kontan di, mezanmi sa m pral di Danica la? Kòman m pral jere sa la, madam? Nou mete pou mwen, nou mete m konfòtab nan pou mwen, pou mwen bay ti dyalòg avè nou. Even sa nou pa t menm te bezwen konnen, men mwen menm, mwen mete nou okouran. M swete nou konsidere sa, nou apresye sa egalman. Epi, wi, nou, kòm nou gen yon pwojè k ap vini, m ap vini avèk Ti Pay, wi. Menm ke m pa ta la, m ap fè l monte menm pou l vin patisipe ansanm avè nou. L ap tout yon plezi pou mwen menm. Absoliman. E se sa nou ta renmen, se sa nou ta vle tou, paske nou kòmanse avèk des artistes, men an menm tan, nou pa di nou fè yon viraj, men dèyè atis lan gen, li gen ban dèyè. Fò nou konprann ban dèyè a. E ban dèyè a gon kilti, li gon lanmou, on lanmou pou kilti la, fò nou konprann li tou, e se sa ki mennen nou la. E m pa ka di w mèsi ase. Mwen pou di nou mèsi, paske si m pa t santi nou, si nou pa t rive sou mwen, m pa t ap fè sa m ap fè aswè a la. Mwen pou di. Oh, n apresye sa. N apresye sa. Epi w gade kòman w fè Jean Michel sezi, epi wè tèt ni gentan monte konsa. Ou wè sa tou. Darly, Darly se moun kay la, Darly se moun pa nou, Darly ap toujou moun pa nou. E donk, mwen menm, m pa ka remèsye Darly plis paske non sèlman li mete tèt li alèz, li ofri tout enfòmasyon ke nou poze li, men tou li mete nou okouran don pakèt enfòmasyon. M ap swete Darly anpil siksè nan endistri a, paske m konnen se yon endistri chen anraje ke l ye, men nan fanmi li, nan kote l ye a, li ekipe pou l koresponn a kèlkeswa sa ki vini an, pou l konfwonte tout sitiyasyon ki prezante de li. Donk, se yon fanm solid ki la a, e li gen kèk jou depi l ap fonksyone anndan endistri a. Donk, men non sèlman sa tou, Darly, nou kite envitasyon an ouvè pou ou, pou w retounen nan lakou a ankò, pou vin fè yon ti chita pale avè nou. E tou, n ap lanse envitasyon an bay, kankou Mika di, bay Ti Pay, pou l vin retounen, vin chita pale avè nou nan lakou a tou, bagay sa yo, pou fè yon konvèsasyon de atis la, pou konn ki moun ke l ye, pou l prezante tèt li bay odyans lan, bagay sa yo. Paske, M panse l bezwen sa, paske anpil moun pa konnen l, you know, e pa anpil pa konnen l non, anpil moun. M ta renmen fè ti bat bouch avè l. Petèt lè a ka eksprime tèt li plis pou moun konnen ki moun ke li ye. Pou sa k pa t konnen an tou aprann konnen ki moun ke li ye. Wi, odyans dyaspora a vast. Odyans Ayiti a l konsantre. Men odyans dyaspora a li vast. Ou gen dwa popilè a New York, men poutan moun Washington, moun Philadelphie pa konnen w. Vwala. Ou konprann? Donk li enpòtan pou kontinye pwomote tèt ou e kontinye pwomote mizik la. Bravo, bravo, mèsi anpil, Darly. Mika, Jean-Michel, Mika, excuse-moi, Mika Jean-Michel ainsi que Daniel. E m ap tou pwofite nou di, jodi a se yon plezi pou mwen menm, pou mwen chita ansanm avè nou, pou m ba nou tout enfòmasyon sa yo. An pasan, pandan ke nou montre m ke nou apresye travay mwen, m ta swete tou pou nou anbrase m nan wout lan, a travay sa ke m ap fè. M vle pou nou konnen travay sa, se pa travay ki fasil, m kwè nou konn sa deja. Ak mwen menm sèl, m pa ka fè l, se avèk nou menm ansanm, k ap met men ansanm avè m, se konsa travay la ka ale vè lavans, li ka vin pli bèl e pli pwòp. Ou wè sa m ap di w? So, mwen konte sou nou menm, sou kolaborasyon nou, mwen di nou deja mèsi. Mwen di nou deja mèsi. M gentan konnen ke m gentan chita avè nou la, nou di m kale kò m deja. Se pa vre? Se sa! Kay la pou ou, kay la pou ou, li kale kò w. Kay la pou ou, kale kò w. Donk, kèlkeswa enfòmasyon ke w genyen, sa w ap fè a, ou mèt pase l ba nou, filtre l bò isi a la, nou menm n ap bay li an piblik, n ap pibliye l pou ou, epi n ap pase l bay piblik la pou piblik la ka okouran de aktivite. Paske m panse nou tout ki la a, nou enkli nan siksè w. Paske le fè ke ou se, ou pami yon seri de grenn fanm ki nan mizik lan, ki nan endistri an, e k ap goumen nan yon sistèm patriyakal. Donk, gon pakèt obstak ke petèt ou ka pa ka diskite la, men gon pakèt obstak pa dèyè ke nou touche sou yo wi, men ke w ap konfwonte, ke w ap toujou ka konfwonte. Donk, la a, nou genyen pòt ouvè pou ou pou vini, pou vin chita pale avè nou nenpòt lè. Anytime. M ap reponn a de moun ki anba live la. Gen yon moun ki rele Viv yon Ayiti. Li di m konsa, m p ap jwenn yon festival pou premye janvye. Non, ou p ap jwenn yon festival, men w ap jwenn yon, m pwomèt ou ka jwenn yon new track, w ap jwenn yon mizik. Ensi ke Pierre Michel, non, Pierre Guirard, Pierre Guirard di mwen siksè nan sa w ap fè a, m di mèsi deja, mèsi e kolaborasyon pa w la konte. Bon, je pense que c'est tout pour ce soir. M ap di nou tout mèsi, se yon plezi pou m te chita avè nou jodi a. A tout telespektatè yo ki anba live la la, ki pran ti tan nou pou nou vin chita vin pale avè nou la, pou nou gade e ti bat bouch ke n ap fè jodi a. Di nou mèsi, paske nou gen twòp bagay pou nou te fè avèk tan pa nou. Nou te dwa kouche ak madanm nou, nou gade televizyon, nou gen dwa pou konprann. So, nou pran tan nou pou nou fè sa la. Di nou mèsi deja, epi e follow nou, jwenn nou tout kote, swiv nou, e pataje, e tou. Mèsi, mwen renmen nou anpil. E à la prochaine. Mèsi anpil, Darly Esteval, medam, mesye, nan lakou lakay. Mwen di yo bannann peze bon bagay. Demen n ap fè sa. An nou ale. Jean Michel, m ap salye w. Èske w chante, Jean Michel? Pale avè m. Fòk lakou a vin trankil. Come again. Sou mande. Pa pral USA. Black Alex tèlman te gen talan. Ayiti! Nou pa kapab ankò!